Bonswa tout moun, kòman nou ye? Donk, byenvini sou chanèl Champ de Connaissance. Jodi an, se yon plezi ankò pou ke nou ansanm avèk ou. Nou pral pale jodi an de kòman ke ou kapab filme ansanm avèk telefòn ou. M konnen anpil moun de nos jours, nou renmen teknoloji kounya la, anpil nan nou ap fè rechèch pou nou konnen kòman ke nou kapab fè lajan, kòman ke nou kapab an di, donk, pataje an di de kontni, an di de fòmasyon ke nou genyen, an di sou YouTube, sou Facebook, sou plizyè lòt rezo sosyo. Donk, jodi an la, mwen pral montre nou kòman ke nou kapab filme ansanm avèk telefòn, paske sa fè mal anpil lè m wè anpil jèn tankou m k ap fè efò e ki vle fè efò. Donk, gen yon telefòn nan men yo, defwa telefòn nan gen kapasite pou ke nou kapab fè anpil bagay ansanm avèk li, men se byen malere, nou pa konnen kòman pou nou itilize telefòn nan. Premye bagay m ap fè nou konnen nan filme pou nou konnen. Si toutfwa ou gen yon bon telefòn nan men w, oubyen ou gen yon bon kamera nan men w, depi ke an di ou pa gen iliminasyon, ou pa gen limyè pou ke an di ou filme, donk ou p ap gen yon videyo de bòn kalite. Donk se sa k fè nan filme gen yon sekrè, se pa kamera, se pa telefòn, men se an di limyè ou genyen, an di pou ke ou bay videyo sa kalite. Pou ke videyo sa gen yon rezolisyon, donk ki rive sou tout moun ki pral gade li. Donk premye bagay nou bezwen fè lè nou pral filme, anpil moun ap pede filme ansanm avèk telefòn konsa. Yo pa filme ansanm avèk telefòn nan sans, depi ke ou pral filme, penpòt sa ke ou t ap fè a, ou bezwen filme ansanm avèk telefòn nan nan sans orizontal. Donk tout moun ka remake kòman m kenbe telefòn sa la. Si toutfwa m ap filme ansanm avèk telefòn nan, m bezwen kenbe l nan sans sa. Dezyèm bagay m ap di nou, lè w fin mete telefòn nan nan sans sa pou w filme ansanm avèk li, ou gen yon lòt bagay ou bezwen konnen, se kisa ke l ye? Lè w pral filme ansanm avèk telefòn nan, ou oblije antre nan meni kamera pou ke ou travay nan rezolisyon an di telefòn nan. Gen telefòn ki filme an di Full HD e gen telefòn ki filme jiska an di 4K oubyen 8K. Paske de nos jours gen telefòn Xiaomi, gen plizyè lòt telefòn toujou ke yon moun kapab filme ansanm avèk yo. Donk w ap jwenn kalite, w ap jwenn rezolisyon ke ou bezwen an. Epi lòt bagay ki genyen ankò nan filme, ou bezwen konnen èske ou genyen kounya la yon mikwofòn de kalite. Donk tankou mwen menm, videyo sa m fè a la m ap itilize yon mikwofòn Sony, donk se yon mikwofòn lapè la, kote ke se yon mikwofòn distans, m pa bezwen donk kanpe pre kamera, nenpòt distans m kanpe an, telefòn nan, mikwofòn mwen itilize an, l ap kapte m san okenn pwoblèm. Donk m panse ke m gentan ba nou 2 sekrè oubyen 3 sekrè pou nou konnen kòman ke nou kapab itilize yon telefòn. Kounye a m pral montre nou, si toutfwa nou gentan gen mwayen nou envesti nan yon kamera deja, nou gen pwoblèm nou pa konn kòman pou nou itilize kamera, m pral montre nou kòman ke nou kapab itilize yon kamera. Nou gen kamera sa nou ka remake ki nan men m la. Ban m eseye kenbe l. Donk kamera sa nou gen la, li se yon kamera, kamera sa k nan men m nan se yon Canon 80D. Li se yon kamera ki chè anpil. Nan moman la, se yon kamera petèt ki kapab nan 9000, 10000 reais. Donk, si toutfwa w jwenn li nan pwomosyon, ansanm avèk yon lanti de baz ladan l, donk, ou ka jwenn li petèt nan 9900, si w jwenn li avèk yon lanti 18 pa 135 milimèt. Donk, se yon kamera ki chè anpil. Donk, si toutfwa w poko gen lajan pou envesti, donk m p ap kouri di w konsa, ay, fò w al achte yon kamera ki bon. Kamera w gen nan men w nan li kapab pa bon, men depi w gen limyè, depi w gen an di iliminasyon ki kapab ede w nan videyo yo, w ap wè w gen yon rezolisyon ki bon, w ap wè w gen yon videyo an di de bòn kalite. Èske nou la? Donk m vle nou konprann dèfwa se pa kamera oubyen se pa telefòn nan, men se iliminasyon ou gen. Tankou mwen menm, donk si toutfwa m ta vle montre nou nan videyo sa, paske m gen yon lòt videyo m pral fè kote ke m pral montre nou e ki limyè m itilize, donk limyè sinema sa yo n ap gade dèyè do m nan, nou ka remake dèyè do m nan li flou tou sa. M pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa nan videyo pa nou tou. Gon lòt videyo m pral fè kote ke m ap filme limyè m itilize, m ap filme tout sa ke m itilize, jan ke m monte sèn mwen yo, pou ke nou kapab gen yon ide plizoumwen pou nou menm ki poko gen mwayen, kòman ke nou kapab kòmanse ansanm avèk sa ke nou genyen pou nou filme. Donk, youn nan bagay nou bezwen konnen nan kamera dabò. Kamera gen yon sekrè ladan l. Se kisa l ye? Lè w pral filme ansanm avèk yon kamera, malgre kamera li gen kapasite pou ke li filme, pwòp kamera li kapab rale limyè pou kont li. Men yon bagay ou bezwen konnen, lè w fòse kamera pou ke li ba ou limyè, pou ke li eklere w, donk sa vin fè videyo, imaj ou genyen an, li vin pèdi sou kalite ke l genyen. Men lè kounya la ou gen ase limyè e ou rann kamera sa li fè mwens travay pou ke an di li ba ou limyè, la kounya la kamera vin ba ou, ann di plis kalite nan videyo ke ou genyen an. Donk se sa k fè m konseye nou, menm lè ke n ap itilize yon kamera ki bon anpil, piga nou lèse kamera fè efò a. Donk se limyè nou oblije genyen pou nou eklere, donk pou nou ilimine, ann di, tout sa ke nou genyen yo, epi kounya la, n ap kapab gen yon videyo de bòn kalite. Donk, kamera sa m gen nan men m nan la, pa bliye m di nou se yon Canon 80D. Donk, si toutfwa w ap filme ansanm avèk li, pa egzanp, ban m gade mwen, rezolisyon mwen genyen an la, pa egzanp, m panse li kapab sou, ban m gade mwen, rezolisyon an la, li sou 400. Akoz de limyè ke m genyen, mwen sèlman itilize 400. Èske nou la? Nan rezolisyon mwen an. E se yon kamera an di ki kapab filme an di 12800. Èske nou la? Li kapab an di rive sou 12800 ISO a. Èske nou la? Donk sa vle di mwen menm m ap itilize 400. Donk sa vle di m fè kamera fè mwens efò pou m kapab genyen an di bòn kalite. Donk nou ka remake mwen gen yon lanti nan men m ki se yon lanti ki bon anpil. Lanti sa mwen plis itilize l donk pou m fè foto paske li se yon lanti donk ki rann fon flou, ki ban m an di plizyè bagay mwen bezwen. Èske nou la? Donk se yon lanti si w ta vle envesti ladan l, l ap koute w yon bon ti kòb. Donk kòm nou poko gen kòb, m poko ka an di pale nou de an di jan de an di aparèy sa yo ki vann anpil kòb. Men pou nou menm ki bezwen fè videyo, ki bezwen gen yon ide, donk se tout sa yo m te gen pou nou pou m pataje ansanm avèk nou. Malgre m gon lòt videyo kote ke m pral eksplike nou ofon kòman ke vrèman pou nou itilize meni kamera a, kòman ke pou nou itilize telefòn nan, tou sa, kòman ke pou nou antre an di nan meni telefòn nan pou ke nou kapab an di mete l sou rezolisyon nòmal nou dwe mete l lan pou nou konnen ki rezolisyon telefòn nan tou sa. Donk m panse nou pral pi devan nou pral konprann pi byen an di videyo sa. Donk jis pou m ba nou yon avan gou donk de yon sèn, yon senp sèn ke an di mwen monte. Èske nou la? Donk mwen jis an di monte videyo sa jis pou nou ka gen yon ide plizoumwen. Men nan jou k ap vini yo la, mwen pral fè yon lòt videyo kote ke n ap sezi, n ap wè an di tout sa m itilize ozalantou m, limyè, kamera k ap filme, mikwofòn mwen itilize. Donk m ap filme tout pou ke mwen montre nou nan sèn nan. E m ap gen yon 3 pye ansanm avèk mwen kote ke m pral itilize telefòn sa, ke nou p ap gen okenn pwoblèm, n ap ka gade telefòn nan e n ap ka wè kòman ke mwen itilize l. Donk m espere ke videyo sa li te ede nou anpil. Pou tout moun ki renmen teknoloji e ki vle fè anpil efò sou YouTube, mwen an di konseye nou, abòne ansanm avèk chanèl sa, pataje videyo yo epi lèse yon like, lèse yon kòmantè sou nenpòt dout ou ta genyen sou kamera oubyen ou ta bezwen konnen kòman ke ou kapab filme sou telefòn. Lè w filme ansanm avèk telefòn nan nan sans sa, youn nan bagay m pa t gentan di nou. Donk ou ka remake gen de videyo ou konn ap gade sou YouTube, ou wè moun nan parèt konsa nan videyo a. Èske nou la? Moun nan parèt nan yon espas kwense konsa nan videyo a. Donk poukisa? Se paske lè moun nan t ap filme avèk telefòn nan, li te mete l nan sans orizontal. Men si moun nan te mete telefòn nan nan sans, li te mete l nan sans vètikal, men si li te mete l nan sans orizontal, nou t ap wè an di rezolisyon an li t ap pafè, li t ap bon, li pa t ap gen okenn pwoblèm. Donk yon lòt fwa ankò, pataje videyo sa. Si toutfwa nou twouve an di kontni an li ede nou, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la k ap toujou pote videyo pou ou. Mèsi anpil, donk m panse n ap vin avèk yon lòt videyo pou ou trè byento kote ke nou pral montre w tout sa w bezwen konnen de kamera, de telefòn, de mikwofòn, de iliminasyon. Mèsi.